Chers frères et sœurs, amis dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu vous soient multipliées. Non pa nou se Casimir Dunel, w ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Jodi a nou ta renmen pale yon lòt tèm, yon lòt sijè ki se lanfè. Kisa lanfè ye egzakteman? Men atravè Labib, ou pa jwenn mo ki rele le mot d'enfer. Men sepandan, gen sinonim lan ke ki itilize ase souvan. Le mot enfer vient du mot d'une expression latine qui signifie infernus, ki siyifi andesou oubyen rejyon enferyè. Le Seigneur Jésus-Christ toujou itilize li menm le mot géhenne. Kisa lanfè ye egzakteman? L'enfer c'est une place de punition préparée pour le diable, ses démons et pou tout moun ki refize tande la bonne nouvelle de Jésus-Christ. Lanfè pa prepare pou imen, lanfè pa fèt pou moun, men sepandan, lanfè te prepare sèlman pou le dyab, pou demon e tout moun ki pa dakò bay Jezi lavi yo. Answit, nou kapab remake nan Matye chapitre 25 le vèsè 41, li di, Ensuite, il dira à ceux qui seront à sa gauche, Retirez-vous de moi, maudits, allez dans le feu éternel qui a été préparé pour le diable et pour ses anges. Nou kapab remake, nan Matye chapitre 25, vèsè 41, lanfè sèlman te fèt, te pwograme, sèlman te aktive, sèlman pou dyab la avèk zanj li yo. An palan de zanj li yo, an palan de tout vye demon ke nou konnen yo, tout vye Èzili, tout vye Èzili Freda, Dantò, tout dyab rasyal, tout vye demon lanfè te prepare pou yo. Men sepandan, mwen menm avè w antanke imen, si nou pa dakò swiv Jezi, si nou dakò swiv Satan ledyab, si nou dakò swiv demon yo nan travay y ap pwograme nan lavi, ebyen, Bib la di konsa ke lye ki ap rezève ak moun konsa, se tou dwat nan lanfè. Li di w, Retirez-vous de moi, maudits, allez dans le feu éternel qui a été préparé pour le diable et pour ses anges. Men byeneme, pwovizyon Bondye pou mwen avè w, Bondye pa fè pwovizyon pou mwen avè w al nan lanfè. Bondye pa ta renmen nou youn pèdi. Bondye pa pwograme lòm pou lòm al nan lanfè. Men sepandan, si lòm lan chwazi pou l swiv Satan ledyab, objektif li, li vle fè yon lòt oryantasyon ak vi l, enben Bib la fè l klè, kote dyab la ye a, se la w ap ye tou. An dòt tèm, ou pral tou dwat nan lanfè si w pa dakò resevwa la bòn nouvèl de Jezikri. E sa fè ke pawòl la di, Car Dieu a tant aimé le monde, qu'il a donné son Fils unique, afin que qui croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Pwovizyon Jezikri pou mwen avè w jodi a, mè byeneme, l pa ta vle nou youn pèdi, men l vle nou youn, nou tout kapab sove. Nou pa fè emisyon sa a pou nou kapab entimide moun. Nou pa pale de lanfè pou nou entimide moun, pou nou fè moun pè. Non, se pa objektif emisyon sa a. Men, objektif emisyon sa a, se pou fè w konnen ke gen yon plas ki egziste, ki rele lanfè, ki pa bon pou mwen avè w al ladan l, pou nou epanye nou de plas sa. Sèl inik mwayen ou kapab epanye w de plas sa, se remèt Jezi lavi w, se bay Jezi kè w. Si w ap tande m atravè lè medya, ou t ap mache yon fason klopi-klopan, ou t ap mache yon fason jan w vle, ou pa t konnen gen yon plas ki rezève apre ke yon moun fin kite tè sa, ou konnen li enpòtan wi jodi an pou nou fè lapè ak Jezikri. Pawòl la di, étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu. Sèl fason ou kapab gen lapè avèk Dye, se remèt kè w, remèt lavi w a Jezikri, a Jezikri sèl. Si w poko bay Jezi kè w, li fasil. Aksepte Jezikri se menm jan avèk ABC. Premyèman, ou sipoze admèt ke w se yon pechè. Ou pa merite la gras de Dye. B, ou sipoze konfese ak bouch ou ke Jezikri è le Senyè. Twazyèmman, ou sipoze kwè, kwè nan li sèl ki kapab ba w le sali. Si w poko aksepte Jezikri, nou moman sa se moman pa w. An nou priye ansanm. Seyè, nou di w mèsi pou pawòl ou. Nou di w mèsi, chè Seyè, pou levanjil. Ka se sèl pwovizyon ki fè nou kapab epanye de gran danje sa a ki rele lanfè. Mèsi Seyè dèske ou pa t fè plas sa pou nou, men sepandan, o Dye, nou di w mèsi dèske ou fè yon lòt plas pou nou ki se lesyèl. Mèsi chè Seyè dèske ou ban nou opòtinite, o Dye, nou kapab pataje avèk pèp ou la bonne nouvelle du royaume. Senyè, ouvri zye nou, ouvri entèlijans nou. Nou mande w padon pou tout sa nou komèt ki pa nan volonte w. Tanpri, o Dye, netwaye nou, pirifye nou, sanntifye nou. Mete nou nan kondisyon pou nou kapab agreyab a volonte w. Seyè, nou di w mèsi pou le salut. Seyè, nou konfese ak bouch nou ke Jésus-Christ est le Seigneur. Fè nou gras sa, Papa. Seyè, mèsi dèske non nou ekri nan kaye syèl la. Mèsi, Bondye, dèske w epanye nou de gran danje sa, de gran malè sa. Mèsi pou le salut. Mèsi pou gras ou, Pè. Akonpanye nou. Se o non de Jezi ke nou te priye w, ki vi, ki règne au siècle des siècles. Amen. Si w t ap ka koute nou atravè lè medya, Facebook, WhatsApp, Instagram, YouTube, n ap envite w pataje mesaj sa avèk zanmi w, fanmi w ke w konnen ki poko konn Kris, moun ou konnen ki te lan wout la ki bronche, moun ki bezwen tande pawòl sa yo. Pataje mesaj sa yo, pawòl sa yo avèk moun ou pa konn, ki pa konn Kris. E Bondye kapab beni w. Bondye kapab fè w gras plis. Se te zanmi pa w, frè w, ou t ap tande emisyon pa w k antre lakay ou, Fishers of Men. À la prochaine. Bye.